Mwen konnen depi se dat fèt ki pral rive, tout moun ap chèche aranje yo pou yo konnen ki manje ke y ap prepare, ki bwason y ap prepare paske y ap gen des envite, e yo menm tou yo bezwen pran plezi yo, enjoy yo, donk y ap bezwen yon bagay ki pou kapab bay fèt la yon sans. Ebyen se pou sa jodi an la mwen vin ansanm avèk resèt sa a pou nou ki se likè. Nou pral wè kòman ke mwen menm mwen te prepare likè pa m lan. M konnen resèt sa a l ap plis baze sou mesye yo, y ap vrèman vrèman renmen l paske gason se youn nan moun ki renmen ti alkòl yo, yo p ap negosye l swa avèk fanmi oubyen avèk zanmi oubyen lakay yo pou kont yo, donk y ap pran ti alkòl yo. Ebyen nou pral wè kòman ke m te prepare l. La pou resèt mwen an, mwen genyen anetwale, mwen genyen kanèl, mwen genyen laseriz ke m achte tou prepare ou menm si w gen pye a oubyen ou achte l tou konsa san l pa anbwate donk li pi bon. La mwen genyen myèl epi mwen genyen alkòl la, mwen gen vodka. Poukisa mwen itilize myèl? Donk se paske mwen pa vle itilize sik la, ou menm tou ki pa vle itilize sik, ou kapab itilize myèl. Donk, pou resèt sa, w ap gen bezwen 4 tas dlo, 2 tas sik. Donk, li mezire konsa. Si w ajoute 8 tas dlo, w ap ajoute 4 tas sik. Si w mete yon sèl tas sik, w ap mete 2 tas dlo. Men pa m lan, mwen te ajoute 3 tas dlo, epi mwen mete 2 tas myèl. Ok? Epi lefè ke mwen konnen mwen pral mete bwat seriz mwen ki deja gen dlo ladan l, ki pral vin fè 4 tas dlo. Ok? Donk, mes amours, mwen ajoute li konsa, epi aprè m fin ajoute 2 tas myèl mwen an, avèk 3 tas dlo m lan. Pa bliye m di nou li pa obligasyon pou w itilize myèl, ou menm si w bwè sik, si w se yon moun ki itilize sik, ou ka mete sik. La mwen mete bwat seriz mwen an ke m achte tou prepare pou moun ki Brezil, w ap jwenn li nan tout mercado, li rele cereja. La mwen mete aletwale m nan, mwen mete kanèl mwen an, epi kounye an mwen brase l on fason pou myèl la li menm li kapab fonn. Mwen mete l bouyi, men ou kapab mete l nan yon pi gwo chodyè, ti chodyè m nan te piti, ke mwen te mete l ladan l, mwen pa t atann ke l t ap bouyi monte. N ap wè kòman ke li kòmanse redwi, li kòmanse ap desann. Donk fòk ou kite l byen byen bouyi. Ou wè anviwon li sòti, li kapab 6 tas, paske 2 tas, 3 tas dlo, seriz mwen an ki vin fòme yon tas, paske l te gen dlo a ladan l, epi m mete 2 tas myèl, anviwon 6. Si w te kapab fè l redwi vin avèk 2 tas oubyen 2 tas edmi, ok? Men 2 tas a l ap pi bon. L ap wè la kòman ke li kòmanse ap kole. Epi kisa mwen pral fè? Mwen pral kite li pou l kapab pi on ti jan pi epè, epi pou m desann li pou m kite li frèt. Ok ti nounous Widoo m yo, donk m ap pwofite le tan pou m kapab salye chak fan Widoo yo ki toujou la e byen e bèl ap mache ansanm avèk nou, ki toujou ap pataje videyo nou, ki toujou ap envite zanmi pou vin abòne ansanm avèk chanèl la, e sitou ki toujou kòmante pou yo di men nan ki vil y ap gade videyo. De tout cœur, sa fè m plezi anpil. Kontinye fè sa paske se youn nan fason ou sipòte travay la pandan ou kite yon like, yon kòmantè epi ou pataje l. Donk m ap di mèsi tou avèk tout moun la. Mwen kite li mes amours, mwen mete li pou l kapab frèt, nou wè la li gentan frèt, n ap wè kòman ke li byen kole. Donk, aprè ke l fin frèt, kounye an m ap ajoute alkòl. Donk, nou konnen fòk likè a li menm li gen alkòl ladan l. Donk, paske se sa ki fè likè an. Ok? La mwen ajoute yon premye tas. Si toutfwa ou menm ou renmen anpil anpil alkòl, ou ka ajoute kantite alkòl ke ou vle. Epi dè ke m mete alkòl la, mwen kouvri l. Poukisa? Pou alkòl la li menm li kapab byen, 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 byen rantre nan likè m nan. M ap pwofite salye chak moun ki toujou sipòte travay la pa mwayen de PayPal. Donk m ap di nou yon gwo, gwo, gwo mèsi e ki pote soutyen nou chak mwa, ki kontribiye. M ap di w mèsi e ou menm si w ta renmen kontribiye, w ap klike nan pati anba kote w wè nan videyo a ki make soutyen oubyen soutenir, epi w ap swiv rès enstriksyon an. Donk lè sa w ap vin manm. paj Widoo a. Ok, ti nounous Widoo yo, aprè ke likè m nan li menm li fin frèt, donk si ou ta vle li pi wouj ke sa, ou kapab ajoute koulè, paske yo vann sa koulè lan li menm li kosmetib, donk li kapab manje, ou kapab mete l nan bagay ke w ap manje, ou kapab achte koulè wouj lan, ou ajoute ladan l. Donk kòm etan done seriz mwen li gentan ba l koulè lan, donk mwen pa ajoute okenn lòt koulè ladan l, mwen kite l konsa. Men si w ta vle fè l pi wouj, ou kapab ajoute koulè lan ladan l san okenn pwoblèm. Ok mes amours. Donk aprè ke mwen fin mete li nan boutèy lan, donk avan ke ou itilize l, si w vle ou menm, ou kapab kite l fè nenpòt yon semèn pa egzanp, nou konnen desanm pral rive, nou kapab kite li, nou gen dwa fè l apati depi de 20 novanm, nou kite l pou l kapab rasi, epi oubyen depi premye desanm nou kite l pou l rasi pou jiskaske l rive nan desanm pati ki gen fèt pou nou kapab enjoy nou. La mwen mete li nan yon vè. Epi aprè ke m fin mete l, mwen pran, isi a l rele, ti bwa sa rele palito, donk mwen itilize l, ebyen mwen pike seriz ladan l, epi mwen mete l nan vè lan san okenn pwoblèm. Men gen lòt ti dekò yo vann pou sa, ki fèt mwen bliye non l, li fèt tankou yon ti parapli, donk ou te kapab jis mete li ladan l san okenn pwoblèm. Ebyen, mes amours, donk kòm etan done nou konnen l deja, Widoo toujou prè a tou pou l kapab fè tout sa k posib pou li vini ansanm avèk resèt pou nou, avèk sa ke l konnen nou ap bezwen, avèk sa nou kapab enjoy nou. Silvouplè, timoun ki poko gen 18 an, pa pran l, paske bwason sa, li pa fèt pou timoun. Paran yo, lè nou fè l, òdone timoun yo pou nou di yo sa li pa pou nou, paske sa se pou granmoun li ye, pou evite ke timoun nan pa pran l pou li bwè l. Depi l poko gen 18 an, pa ba li l menm goute, pa ba li l goute, pa pase l bò bouch yo, paske paran yo konn fè sa, yo pase bagay la bò bouch timoun nan, menm lòske l pa ka manje l, li pa ka bwè l. Evite fè sa paske li gen alkòl ki pa bon pou lestomak timoun nan, ok? Ebyen, mes amours, se te sa mwen te pote pou nou. Jodi an la, nou pral wè kòman ke yon moun pral goute l pou li di m kòman ke li ye, èske l renmen l, èske l bon, kòman savè lan ye. Rete branche. Ok, kounye a Benson pral goute likè m nan pou l di m kòman ke li wè likè a. Ale la, Ben. Bon, voilà. C'est une merveille. Ok? Ou te konn goute likè Ayiti, pa vre? Wi, m konn bwè likè, men. Ki diferans ou fè ansanm avèk sa? Donk savè lan, savè a vrèman diferan. E tout bagay yo byen regilarize. Sik, alkòl, tout bagay nòmal, bon tan. Toutes mes félicitations. Merci. Ou al sou la, ou pap kite l pou desanm. Ou genlè pap kite likè a rive pou desanm, pou kite l byen konsa. Sèlman pa al fò, non, pa al fò. Pa al fò.